M panse nou wè avèk zye natirèl nou ke Dibango lopital vrèman. Nou wè y ap mete l nan machin pou yo fè l CT scan or CAT scan oubyen MRI pou yo kontwole andedan ni pou yo wè ki pwoblèm li genyen. Donk, afè n ap di se bòz la, m panse bagay sa li fini. Bann mechan, bann kriminèl. Nou strese l, li pase. Li pase out. Donk kounye a la yo oblije ap fè tout analiz pou yo wè ki pwoblèm li genyen. Nou wè jis kote sa rive. Men fò nou konnen lavi a se yon bon ring. Li gen revè, se yon yoyo l ye. Li gen monte, li gen desann. Donk, tout sa w fè ladan l, l ap retounen vin jwenn ou. Ou fè byen, l ap vin jwenn ou. Ou fè mal, l ap retounen vin jwenn ou. Se sa Ayisyen poko ka konprann. Nou pako ka konnen se pou nou chanje mantalite nou. Bagay sa yo nou poko ka konnen. Dibango sèlman, sèl Dibango ki pa fyè de Ayiti. Sèl Dibango ki di li pa Ayisyen. Men nou menm, depi nou tande yon ti peyi di li ouvri pòt li pou Ayisyen, tèt nou cho n ap pote boure, kouri ale. Se lè nou rive nou wè sa pa bon kounye a nou bezwen tounen. Tèlman nou pa bezwen Ayiti. Nou kapab al fè pil pou n ap goumen, pote boure pou n al fè paspò pou nou kite Ayiti. Poutan se nou menm ki pi renmen Ayiti. Ap antre anba beton kote ou pa ta ka pase pou nou wè si nou ka pase pou nou antre imigrasyon pou n al fè paspò. Ki rezon? Pou nou kite Ayiti. Te kwè sa w renmen w ret kole avè l, ou ret atache avè l, ou pa vle separe avè l. Nou renmen Ayiti konsa epi nou tout ap kouri kite l? Nou renmen Ayiti konsa, nou santi nou fyè nou se Ayisyen konsa, n ap dekale po nou, n ap chanje koulè nou, m panse fò nou ta fyè dèske nou se desandan Afriken, nou ta fyè dèske nou se nwa. N ap dekale po nou, lè n ap dekale po nou, kisa n ap fè? N ap chèche rapwoche nou de blan an. Nou renmen Ayiti epi nou chita nan peyi etranje, nou pa pot tèt nou ale, nou di nou pap met pye Ayiti, Ayiti pa kote pou moun viv, epi se nou menm ki renmen Ayiti konsa, donk se sèl Dibango pou te renmen Ayiti? Nou di nou se Ayisyen konsa, nou renmen Ayiti konsa, epi nou rive nan peyi etranje, n ap pran doub nasyonalite enkli mwen menm, mwen menm m pa nou menm. M pa ipokrit. Bon mwen menm si m te ka chanje tout bagay nèt, m t ap fè l. Paske nou bay degou, nou bay depi. Pa gen fyète pou moun di l se Ayisyen lè w rankontre yon etranje. Lè w di w se Ayisyen, ou atache w avèk yon pil bagay negatif. Ou atache w avèk hèn. Ou atache w avèk egritid. Ou atache w avèk moun ki pa vle wè moun ap avanse. Ou atache w avèk moun ki rayi moun pou anyen. Di w se Ayisyen, li pa gen okenn fyète ladan l. Lè w di w se Ayisyen, ou atache w avèk menm nasyon ayisyen sa a k ap fè konplo, k ap reyini mete tèt yo ansanm pou yo kraze yon Ayisyen. Lè w di w se Ayisyen, ou atache w avèk menm ekip moun sou rezo sosyo sa yo k ap rele imigrasyon pou lòt Ayisyen parèy yo. Ou renmen Ayiti konsa, epi ou rive isit Ozetazini avèk yon viza, oubyen ou pase, ou pran yon move vòl ou antre la, ou pral bay manti dekwa pou ou ka jwenn azil, ou pral kreye dosye pou w moutre ke w pa ka rete Ayiti lavi w menase, pandansetan se manti. Bann ipokrit. Nou son pèp ipokrit nap rete ipokrit. Anpil nan nou si nou pa chanje mantalite nou nan tan eklere sa nap toujou ret dèyè. Afè rayi moun pou anyen an. Si w ayisyen, ou atache w avèk moun, menm lè l te konn yon moun, li te byen a moun nan, li te leve a moun nan, depi moun nan fè pwogrè, li vin sanse pran moun sa kòm ènmi l. Si w ayisyen, se tout sa yo atache tèt ou avè l. Donk Dibango, lè l di l pa ayisyen, se pa Ayiti l gen pwoblèm, li gen pwoblèm avè nou menm. Nou menm moun yo ki se ayisyen se lè sa a ok bann ipokrit.